se m pè non. M pa pè cheri. Wi, n ap pwoteje lavi nou, n ap pwoteje lavi nou. M te ka ba misye de bal, m te ka peye. Wi, ou pa nan fè krim. Ou pa nan fè krim. Kite Sanzave, l ap jwenn yon lòt moun. Tout sa l te konn ap fè m pase yo, l ap jwenn yon lòt moun fè l pase yo. Ale cheri. Mwen panse tout bagay nòmal, di m òganize tout bagay ou, n ap pati cheri. Ou dakò? Wi, n ap pati. Tout bon? Pa gen pwoblèm, n ap pati. Mwen renmen w ma. Ah, m renmen w tou, papi, m renmen w. Ebyen, m gen yon bon zanmi m la ki rele Marianel, fò m rele Marianel, m di Marianel m ap kite peyi a wi. M konnen depi m di sa la, li pral pran tiz, li pral. Tout bagay sa yo a la cheri, depi jodi a la. Òganize yo, m mèt vann yo. Tout depan de ou menm, wè. M t achte yo, m te pou kont mwen. Wè la, pa gen wout chèf. Fè pri pou yo, Mande sa w vle, vann tout, menm kay la mèt vann. N ap vann kay la epi nou fè tout. Solisyon an se ba misye peyi a epi jwe boul li nou menm n ap jwi nan lòt peyi. Konprann? Tèt frèt wi. Tèt frèt. Al cheri. M pral rele zanmi m nan pou m ka di l. Dakò pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Wouyy, tèt chaje pale, m pral kite peyi a pou vagabon sa. Mèsi pou tout moun. Waw. Kounye a w ap ba l tripotaj. Kounye a. Epi pa fè m sa ankò non. Wè on dezyèm fwa. Mwen menm ti bagay. M panse nan lari a toujou gen moun ki pale avè l. Donk si l pa vle yo pale avè l, men li yon vitrin, m panse l ap mye. Oh, ki repons w ap ban mwen la? Men li yon vitrin. Ki repons w ap ban mwen andedan kay mwen an la? Men li yon vitrin pou admire, si w pa vle moun pale avè l. Paske depi on moun sou latè w ap toujou jwenn moun pale avè l. Oh! Sa w di a retire l nan tèt ou. Hey! Epi se yon pran gongon m pran? Oh, m pa konprann. Kounye a pou vin lakay mwen, pou m resevwa w lakay mwen, kounye a m di w m pa ba w pale ansanm avèk mari m, w ap di m konsa ke oh pou m mete l nan yon vitrin. Se nan vitrin mwen ye la wi. Ki bò w wè l la? Nan lari w wè l? Kounye a ou panse kòmsi gen moun ki p ap pale avèk mari w? M pa di moun pa pale la, men mwen menm m pa dakò pale a. Se mwen menm ki di w ke non, mwen pa dakò. Mwen menm ou pa vle pale avè l la. M pa dakò pale avè l, wi, mwen menm. M pa dakò. Èske w tande sa m di w lan? On dezyèm fwa, mwen jwenn sa ankò, mwen ansanm avèk ou n ap rive lwen, oke? Gate san m la a, wi. Sa ta di sa? Hein? M te pou kont mwen la, malgre mwen gen ti mwayen nan menm, bon, m jis poze m, wè. M tèlman poze m kwè Bondye voye yon moun sou chemen m, m ap byen pase, m ap byen viv, ou konprann? Epi vakabon an li menm, li gen yon bèl timoun konsa, l ap pede ba l kou, maltrete l, hein? Solisyon an, sa manmi an di m nan, m ap fè sa. M ap pati ansanm avè l, m ap vwayaje ansanm avè l, n al viv nan yon peyi kote pa gen bri, kote pa gen dezòd. Solisyon an, n ap pati. Gade, depi lè l vin la, mwen m tèlman santi m alèz, m tèlman santi m byen dòmi, m ap manje, m ap manje alèz, tout gaz gentan kouri. Avan la te gen yon gaz nan vant mwen, t ap pede kouri tchò, tchò. Gade kounye a, m ap chache nou pa wè nou. Cheri, m ap vin jwenn nou. Dòmi, m ap byen dòmi. Fanm nan byen dous wi men. Vrèman, vrèman, vrèman fè m byen. M chita la jodi a la m dezole. Pa wè moun pou m pale. Si m te wè l la, li t ap fè m byen anpil wi. M ta bay de ti blag avè l paske m gen koze pou m di l la. Lè l fin fè m wè travay sa a, m pa janm wè l. Titou, Titou, Titou. Si m pa rele m, m ta rele l pito. Si m rele l l ap pi bon pou mwen wi. Sa fè lontan m pa wè l wi. Pou m wè si m ka jwenn li pou m rele l. Kote w ye la menn? M bezwen w wi baz. M si tèlman gen pawòl pou ou la baz. M vrèman vrèman bezwen w. M sou plas la la wi. Gen anpil koze pou n pale. Vin kote m sou plas la menn, m ap tann ou. An, ou pa tèlman lwen la? Ebyen pa gen pwoblèm non baz, m sou plas la la, m ap tann ou. Gen anpil pawòl pou n pale wi. Paske sa fè lontan. Ya, ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Bon, di m l ap vini la, m ap tann li pou mwen. Paske lalin nan prèske rive la. Fon ti chita la pou mwen. Vye baz mwen, vye zanmi mwen. Sa fè lontan m pa wè l. M ap tann li. Se prèske rive la. Vini, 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 vini Paradi. Ebyen sa se mezon an sa. Jodi a m moutre w kay la. Kay ou bèl wi. Ah. Sa m te di w, m pa di w se lòt chanjman t genyen. Pa gen malè. Ah, pa gen malè. Ou pa gen manti vre. Ah, vin chita, vin chita. Mwen kwè pa gen moun la. Yo ka anndan pou n al. Mwen rele mari m pou ka fè konesans. Dakò. Cheri! Oprah! Se bèl papa. Byen pase la. Men fanm nan genlè pa la, la m pa wè l. Shit. Tann li pa wè l. Se anndan m ap tann. Ah vini, Oprah, vini. Eh sa se zanmi m, Paradi, sèvi l on byè pou mwen. Anchante Paradi, sa k ap fèt? Non pa m se Paradi, kòm m pa konn non pa w, bon. Wi, non pa m se Ofra, se mari Marianne. M kontan rekonèt ou Lofra. Mwen menm tou. Se t on plezi pou mwen pou m te avè nou. Ebyen, se konsa mari m, e li menm. Alèz. E li k ap voye w sou koulè konsa? Ah, wè m gen yon bèl ti mari. M renmen sa, m renmen sa. Wouy! Ou genlè pa wè, ou genlè pa wè byè la? Ou pa ka tande a? E bon byè ou di m ba li? Bonsoir la belle madame Aïcha. Ki la baz? Ah, kòman ou ye menm? Anfòm, chita non baz pou n pale, sa fè lontan. Ou fè m sezi wi la paske m pantan ou rele m la. Bon ou menm, kòman moun gen zanmi? Yo voke w nan travay ou di m non. Non baz, non, yo pa revoke m non. Bon, gen anpil pawòl wi baz, gen anpil pawòl pou n pale. Konnen m te jwenn travay la, mwen te nan travay la. Bon, travay la m te kòmanse bagay sa yo, apre sa, mesye a vin gon santiman pou mwen baz. Mesye a gon santiman pou mwen paske madanm nan pa gen tan pou li. Oh! Kòman l gen santiman pou ou a? Ou pa konn ki santiman l genyen? Ki santiman ou panse yon gason avèk yon fi te ka genyen? Ay fout! Ebyen, kòmsi la, a vle di. Bon, anpil bagay fèt men, anpil bagay fèt. Anpil lòbèy. Anpil lòbèy wi, anpil lòbèy. Ebyen nan sans sa, ou pa bezwen di m. Ou ba l goute chòt la? M pa goute se rans. Bon m di w madanm nan pa gen tan pou li, se mwen menm ki gen tan pou li monchè. Nou fè tou lè bagay, misye ban m kò m, mwen ba fanmi m, tout bagay. Ti madanm nan menm kòmanse sispèk, madanm nan kòmanse sispèk ap fè bri sou mwen. Ti m mete m deyò, jwenn avè m yon lè anndan an mesye a, li di m mete m deyò. Aprè sa l vin chita pale avè m ankò. M ap pran nèg la nèt la. Ay! Gon bagay nan sa tou. Gon bagay nan sa. Lè ke ou wè madanm nèg la mal viv avè w yon fason, fò w pridan nan bagay sa a. Wi! Men cheri se pa byè sa ye. Mèsi anpil zantray. Ah, m alèz wi. M alèz. Men gon moun m pa wè la. Ah, m pral rele l pou ou. Dakò. Cheri, e si w wè Darwin la anndan, rele l pou mwen tanpri. Dakò. Darwin la? Mèsi anpil. Bonsoir. Ah, ou gen vizit. Mezanmi an biwo a wi. Kòman w ye? Mwen trè byen. Pou kounya m vin trè byen toujou paske m wè w. Paske w wè m? Sa vle di w chanje wè m? Alèz. Wè w se. Paske sa k fè m just vin la, pou m te ka wè w senpleman. Ebyen, ban m kite nou pou nou bay yon ti blag. Kòm ou te di, m te di w pou te vin lakay lan, pou nou te ka pale plis. Men li la. Se youn nan rezon m kreye tout estrateji ki fè m vin la, ou konprann? Ebyen oke. Darina, dakò cheri, bay ti blag. Paske bagay sa gen danje ladann. Li pa gen danje baz, paske se li menm ki kite tou vid pou mwen. Li konn fè tout bagay nan kay la pou mesye a, li pa gen tan pou li menm, mesye a vin pran santiman mwen, mwen menm malgre ou konnen mesye a gon ti jan. Men lajan an bèl. Lajan an bèl, ha, ou jwenn pawòl la. Men banm di w tou, paske bon, ou konnen de afè de jan de bagay sa yo a, paske ou konnen. Lè ke ou pa gen mari, lè se moun nan k ap pran swen mari l, menm si l ap mal viv avè l, men a vle di ou konnen, menm si nèg la ap jwe w vrèman vre, men fò w gen yon jan tankou pou w ka jere sa pa rantre kò w konsa, aprè sa ou ka pran plis pwoblèm nan bagay sa, ou konprann? Pou gen pwoblèm, madanm nan ki gen pwoblèm nan de baz. Li ki gen pwoblèm, paske tèt li kòmanse eklate la. Tèt li kòmanse varye paske li pa t gen tan pou li menm. Tout jounen fè mekòp, mete pil perik, mete ti rad, pran zanmi, pati. Zanmi, zanmi kraze fwaye l la wi zanmi. Sa vle di li pa gen tan pou mari l menm. Mwen menm nan kay la avè mesye a. Mesye a gon jan l vin sou mwen baz. M pa t ka fè anyen non. Pou kraze fwaye sa a, sa vle di se kòmsi se yon bagay w ap jere, men se pa e pa pou di. Èske w vrèman gen yon lanmou pou nèg la? Paske w ap pran l nan men nan men nan men fi. Ah, ban m di w yon ti bagay, menm lè w pa t gen lanmou ofon nèt pou moun nan, men pezanpe ou ka gen yon ti lanmou pou li, men gen sa menm, sa bèl. Ay fout! Se sa k te rete. Bèl wi menn. Bon, kòmsi ou pa ka sèl kòb, tankou se kòb kòb nèg la, men a vle di w konnen. E pa bon l pa bon non, men fò w konn kòman w ap jere sa, ou konprann? Sa vle di fò ke ou jere tèt ou yon fason, pa rantre kò w fon, paske bagay ak madanm ak mari gen anpil danje ladan l, ou konprann sa m di w la? M konnen wi baz, m konnen. Men sa k koz yo di w, sa yon bèl egzanp wi pou tout fanm ki gen mari. Menm lè nou gen moun yo gen, te ka gen moun k ap travay lakay yo baz, pa ba yo fè tout bagay pou mari w. Depi w ba moun nan fè tout bagay pou mari w, lave boksè mari w, lave chemizèt mari w, epi mete, bay manje, etire manje, non, sa pa dwa. Fò w la pou mari w. E kòmsi, nan sans sa, ou menm ki pran, ou pran sans nèg la, ou ba l ti bagay li, ou ba l ti manje, Ou konnen, leve bonè, fè ti te pou li, fè ti kafe, lè fini prepare manje pou li, bay met manje sou tab, fè bon ti bagay ba li, bon ti ji, ah, ou konn bagay yo baz. Deja konn kiyès mwen ye baz. L ap mal pou soti nan menm la pou l al jwenn madanm li ankò. Nan sans sa Daïsha fè m sezi paske mwen menm si konn nan pwoblèm konsa mwen kòm zanmi w si ou rele m ou ta rele m yon jou mwen menm ok moman ou rele m lan mwen m la men gen moman ou rele m m p ap la si tankou ke m te kapab sove w yon lè. Sa vle di gen jou m ka mwen menm m mache, ou konprann sa m di la, m mache. Bon, m toujou renmen ti zanmi, bagay. Si w rele m yon jou, ou ka rele m yon jou, ou pa jwenn mwen. Sa ka di pou ou. Pitit, m ap debouye m kanmenm pou m sòti. M ap debouye m. Paske mwen, tèt li kòmanse varye, l ap fè bri avan l vin jwenn nou chita, n ap bay ti blag, fè ti lòbèy nou, fè bri sou mwen, w al pran dlo pote ban mwen. M pran dlo a pote ba li. Pou li, panse lè l wè m tris devan l, li panse se yon bagay serye. Epi ti nèg mwen gentan anba vant mwen wi men. Sa se yon gwo pwoblèm wi la. Sa se yon gwo pwoblèm wi paske lè w gen yon moun k ap, lè w tankou ou menm w ap travay kay moun nan, moun nan pa byen pran swen mari l, epi ou menm w ap pran swen l. Se yon lòt bagay. Lè sa nèg la ap vin damou, li vin fistre. Darina, Darina. Bon, ou konnen, lè m te kwaze avè w nan trefou a epi m just, m te di m ap vini, m pa bay manti. M toujou konpli avèk pwomès mwen. Kòman w ye menm? Apa m la, m ap gade peyi a. W ap gade peyi a, vrèman vre, m wè fleri w ap fleri. Jou an jou w ap pi bèl. Mèsi. M ta renmen pou ta bouke flè devan pòt kay mwen tanzantan pou m awoze w. Se vre. Ak dlo beni an, ou konprann? Bagay serye wi. E ni tou m ta renmen pou w biblo sou tèt kabann mwen a chak lè m pran tan pou m pase men pou m ap siye l pou ke ti pousyè pa ret sou. Wow. Oh my God. Wow. E gen sou ta biblo m gen presyon mwen menm pou t ap dènye gout dlo m ki nan dezè a, menm si m te gen 3 jou m jwenn gout dlo sa m p ap janm swaf ankò. Non, ok, m just bay yon verite. Si w pa se verite m bay. M M pa konn di l verite non, donk pou di l, m pa ka di l non, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa se pou l non. E vre. Pou lè dat de nesans ou gen ou konn fete? M ap pwomèt ou yon lè m ap fè yon fèt pou ou. E jou fèt sa, paske bon, m pa wè djaz sou latè k ka jwe byen pou ou, m gen presyon m pral envite La Baleine avèk La Sirène ki pou vin jwe pou ou, se twò bèl. Sa se m wè se yon bagay ekstraòdinè, ou konprann. Yo! M pap ba w manti o. Tchay. Bon, ou konnen, mwen menm m toujou fè pwomès sa yo, e m toujou kanpe dèyè yo, m toujou siyen anba yo tou, an gran lèt. Epi, yon seri de moun ou anfas ou, se yon bagay ekstraòdinè, fò w toujou mete w, tout ou menm, tout sanfwa w, just pou fè moun nan santi sa l ye a, ou konprann. Cheri pou m di w, m p ap vin dirèk avè w san m pa fè wout goche, m ap pase dwat. Depi lè m fin wè w la, m p ap ba w manti, ou vrèman epate m. Ou grave nan lespri m. Depi m dòmi, met tèt mwen sou kabann, se ou menm mwen wè. Pou vin dwat avè w, san kache di w, m santi ke m tèlman renmen w, m vle pou m ta mete w nan yon lòt pozisyon. Men èske w santi w alèz ka sa w la la? Paske m ta vle mete w lòt kote. Paske mwen menm, m toujou m viv laj yon fason pou tout moun ki apati de mwen menm, pou l ka viv alèz. E m vle ou menm pou ta apati de mwen. Bon, sa w panse? M panse, m panse pou. Se lè m di w la panse, panse ou gen dwa tounen mis oubyen sa l ye oubyen doktè. E m panse yon bagay se ou k ap fè l. Ou gen just. M ap panse, m panse m ap ba w repons ou gen nimewo. Bon, map tann ou pinga panse, ou pinga panse twòp. Nan kay la la. Li pa gen kote nan kò l non. Li bon. Li vire agoch, li vire adwat. M ap lave, se pou l lave. M ap fè manje, se pou l lave. Tout bagay m ap fè. Ah! Pa pran nèg la, nèg fanm Okap m ye wi baz. Fanm Okap pa gen bagay sa non. M konnen fanm Okap. Yo pran nèg, yo pran nèg la nèt. M konnen fanm Okap bon. A tout sa toujou, bon ou konnen. Sa vle di se kay yon zanmi m ta prale, m pa t vini m te rete, ou rele m fò m vin kote w. Men, ou vrèman bèl wi men, ou konnen. Konnen, e fò baz, e fò, e fò. M deja di w, fò w jere, jere bagay yo, ou konn sa m di w la. M kontan wè w tande. Mwen menm tou m te kontan wè w. Sèlman ou byen bèl wi. W ap ba nèg la feeling wi. Ou pa gen bòs nan men w, w a konprann. M renmen sa. Ya. Ay mesye kèt. Moun mwen ap pale avè l. Li di m yon bagay la ki vrèman touche m. Li di m bagay sa gen danje ladan l menn. E m pap kite nèg la pou fi a non. Se gen sa nan men l. Mwen menm, m pap janm fè kou rate menm. On jou menm. Mwen si m ta wè la ka mwen tande. Non, m sot panse sa. Wi, ou konnen, m toujou ekri w rapid, m ap toujou ekri w pou m konn sa. Sa ki nan lide w. M vrèman kontan dèske m wè w jodi a, m panse m ap pase yon bon aprèmidi. Paske m te swaf wè w. Ya. M antre, m ap rele Maria Delou.